Tès sida m kote m tès VIH mwen tou bò tèt mwen mwen menm. Ou fini lekòl Sasou? Wi, lontan sa. Non e pa ou menm. Ah ok. M tap di si se mwen menm chak mwa, chak 3 mwa m fè tès. M fè tès paske m son moun ki renmen konn lè map mouri. M tande moun oh, ou pa bezwen konn lè yap mouri e pa mwen menm. Fò m konn ki jou map mouri an mwen menm. Pou m konnen. Y tú cómo estás? Bien. Ki pòz ou renmen? Back chat, chita. Men koze, ki bagay? Wi, e serye. Mèsi Nayou Love, ok mèsi bby. E serye, tès sida m tou anba tèt mwen. M ta wè nèg ta sot kote l ta soti, pou l ta vin avè zozo l san kapòt pou m ta vin ba l foure l nan koko m. Waw. Waw. Humm. Catherine. Bon ou te di nan video. Merci James. Oh ou te la lè w sot nan egzamen nevyèm fanmi ou te de jou ou te kontinye lekòl? Oh oh. Bouzen pa vle di pa al lekòl non cheri. Bouzen pa gen okenn rapò ansanm avèk lekòl ok ou ka toujou bouzen ou ka toujou al lekòl si w vle. On tan pou fè bouzen on tan pou al lekòl epi tou m pat janm bouzen ok nan lè m ap di w. Ou konprann? Èske w konprann kounye a? Epi tou, menm si m t ap gentan bouzen tou lè m te lekòl, m t ap toujou jere sa. M pa t ap bay bouzen premye plas nan vi m. Ou konprann sa m di w la? Est-ce que vous comprenez? Dejwe m non Sasou fini avèk mwen. Ok m ap fè sa pou ou. Ou t ap koupe ak pwofesè yo pou nòt. Oh mwen menm Sasou. Koupe ak pwofesè yo pou nòt. Humm. Sèl bagay m pa t janm fè. Epi m te piti tou. M te timoun se youn. E answit m pa t ap janm kòmsi kouche a pwofesè pou nòt. Mwen menm wi. Grenn bagay m pa t janm fè cheri. M travay sou fòs kouraj mwen. Moun ki te konn koupe avèk pwofesè pou nòt yo, nou pa wè sa? Ou wè depi yo ouvri bouch yo voye kaka, w ap wè moun sa yo te konn kouche pou nòt. Ok. Depi yo ouvri bouch yo, kaka voye paske se sou ban yo te konn ale. Mwen m pa t konn al sou ban, ok. Lè m t al lekòl m pa t al sou ban. M te al sur ban, m pa t sou ban. Si w vle konprann, w a konprann. Ou potko janm pran yon grenn koupe anndan lekòl? Non, non cheri. M pa t janm koupe anndan lekòl. Lekòl se lekòl. Lekòl, lè m t al lekòl, lè m te lekòl, jip mwen te toujou anba jenou m. Lè m pa lekòl, ou ka met nenpòt ti bout pantalon sou mwen. Lè m lekòl, w ap wè inifòm yo mande a li k sou mwen. M pa gen pou m ap fè ti tèt jip pou m al fè bouzen nan lekòl, oke. Anyen kaka konsa. Si m te gen bon fanmi, m te gen bon paran, alè isi, m te sipoze prèske fini nan syans enfimyè. Si m te gen moun. Men malerezman, m pa t gen moun, oke. Epi, m pa anvi twòp pale sou bagay sa yo, bagay sa yo, m pa renmen pale yo tout tan. Men ou pran dwèt. Kite m reponn tande a bagay m pran dwèt ou a. Nou tèlman konnen lè nou al lekòl kisa n al regle, pa lekòl ki nan tèt nou vrèman. Lè nou al lekòl e de lòt bagay n al regle nòmal. Ou toujou konn koupe anndan twalèt lè w te lekòl. Mwen menm menm. Koupe anndan twalèt lè m te lekòl. Mèsi Alcius Richemond, mèsi. M pa t janm fè bagay sa cheri, koupe nan twalèt. Moun yo mwen prale. Oh mèsi Alibaba! Abone ansanm avèk James Champion pou mwen silvouplè. Mèsi Alibaba, mèsi baby. Ou pa t konn pran dwèt vre mwen menm non. Merci mon amour. Pa t konn pran pyès dwèt cheri. Lekòl rete lekòl ok. Koube nan twalèt dous wi. Bagay salòp man. Where are you from please? I am from Haiti. Retire filtè a. M pa gen filtè sou mwen non bebe. E nan sousi an filtè an ye an wi. Mete yon bagay nan sousi m. Bon, e pa nan sousi an non. M pa menm gen filtè nan sousi m menm. E nan zye a k gon filtè sèlman. E sèl la k gon bagay. Apre sa pa gen anyen ankò apre. Si te gen filtè, ou ta pral monte nan bouch mwen, m pral montre w, m pral met yon filtè ou pral wè. Kòman l pral ye, m pral montre w kòman m met filtè. Men filtè, gad pou wè. Ou wè m met filtè la. Ou wè bouch mwen, koulè bouch mwen ye lè sa. Ou wè la m met yon filtè. M pral met men m sou bouch mwen, ou pral wè yon bagay, ou pral wè fa nan men an, wè? Wè? Wè l sou de men m? Tout la aprè. M ap retire filtè a pou wè kounya. M retire l. Kòmsa. Ou gen bagay wi bebe. Merci. Retire kilòt ba nou wè. Nou ranse. Kò retire kilòt la. Ou pa t gentan fè ti mennaj lekòl? Wi, m te gen, m te gen ti mennaj lekòl, m te gen. M te gen. M te gen ti mennaj lekòl, wi, m te gen ti mennaj. Lè m t ap fè reto, m te nan NS 3, m te gen ti mennaj nan lekòl la. Li te nan NS 4 li menm. Li te nan NS 4, m te nan NS 3. James, al sou paj mwen w ap wè. Gen yon ti videyo m lage jodi a, al gade pou wè. Tapote, m manke 9 kè. Sexy body, ou wè bagay yo. Ou wè bagay yo. Ou menm ak kiyès w ap viv? M ap viv pou kò m. Mwen menm ansanm avèk tèt mwen k ap viv. Gon moun ki di, depi m maten mayo sa sou mwen. Ay! Bon enfòmasyon pou m di w cheri. Mayo sa k sou mwen an, m benyen ok, e pa depi maten. E ou k te gen dwa m pa konnen si tèlman tripotay lan fò nan kò w, e pa depi maten ok. Bò inè, midi inè m pa sonje, m benyen met mayo sou mwen. M pa swe, m pa mache nan solèy, m pa fè anyen. Sa ka fè m chwazi met mayo a sou mwen ok. Paske lide m di m met mayo sa, èske m gen pwoblèm rad? Merci le roi king, m pa swe, m pa pran pousyè, m pa soti la rive la, menm devan baryè a m pa soti jodi an nan cheri. Ok? So, ou pa menm konn sa w ap di. Le roi king, merci mon amour. Merci mi amor. A ki laj ou kreve? M kreve. Ou konprann? M kreve avè 2 zan. 2 zan daj. Bèk. Se nan tenten w ap pase moun. Bon, m di w m kreve a 2 zan, ou di nan tenten m ap pase moun. Kòman sa? Si m kreve a 2 zan, pèdi sa. Merci le roi king. Merci papi le roi king. Wè anvan m pral dòmi la, m pral benyen, m pral byen benyen ok. Malgre m benyen plizyè fwa. Merci le roi! Merci mi amor! Poukisa manti an? A 2 zan, m pa kreve a 2 zan vre? Ap konn jòj. M potko menm fin gen 2 zan menm lè m te kreve a. Ay, m manke 5 kè kounya. Konn jòj. M pa renmen benyen dlo. E pa achte m achte dlo a non, menm si m peye dlo se vre men m pa gen pwoblèm dlo ok. E pa sou, se pa chèche m pral chèche dlo a. Bakchat. Ok. Kòman, tankou nan ki sans Alibaba? Je t'aime, je t'aime aussi Gama. Se sa li renmen. Wi. Ou byen di wi Lewaki. Merci James. Thank you James. M al dòmi sa si w pa vle pran randevou avè m. Ki randevou li la frè m? Bon w pa di m anyen. Ki randevou? Sa si w ap fòse ri mwen kè w pa kontan. Sa kè m genyen l pa kontan. Sa ka rive kè m pa fin kontan a 100 pou 100 paske m pou kò m tou sa men m pa vrèman gon pwoblèm non. M ap fòse ri kè m pa kontan kòmsi se yon moun ki gon lanmò. Kòmsi se yon moun ki gen yon lanmò. M ap fòse ri. Sa sou m ale bòn.